Lòt bagay ke nou vle pale de li, e nou sot gen Barbie ki sot poze m yon kesyon la toutalè a, ki mande m, e suivan sa l wè m ap di yo la, èske Enposib parèt li, jan l wè Enposib ye a, èske Enposib pran plas Harmonik nan New York? E pa yon kesyon de pran plas, paske Harmonik pa t gen plas li nan New York la. Non, li pa t gen plas li. Li pa t gen plas li. Sa e klè! Li pa t gen plas li nan New York la. Pèsonn pa gen plas yo pou New York. Menm Kay ki djaz baze nan New York, Kay, New York pa pou Kay. A karizma. New York la dwòl vre. New York dwòl. Donk li pa ranplase. You gotta stay working. But, èske kounye a, yo finalman jwenn yon pwomotè ki espesif, ki ka dirije yo avèk crowd ke yo t ap chèche a? Wi. Èske pwomotè sa se ti mesye baz yo, sinon ti mesye HPC yo li ye? Petèt, paske chak fwa yo fè pwogram avè yo, gen rezilta ki bay. Donk, aparamman, Enposib jwenn fòmil ki t ap mache pou li a. Klass jwenn fòmil k ap mache pou li a, ki se Haitian Beats. Avèk ti mesye SLR, XLR? DJ SLR. DJ SLR, li jwenn fòmil sa. E se la anpil djaz toujou pèdi. E se sa m t ap eseye esplike Barbie. Ou genyen yon jèn djaz, pifò moun nan djaz la reflete 30 an. Se ke crowd pa w ke w ta dwe ap chèche a, sipoze nan trantèn yo. Ou di w pral target on djaz ke pifò moun ki ladan l lan gentan gen 10 a 17 an d'eksperyans, 27 an d'eksperyans, ou pral eseye target crowd T-Vice la. T-Vice ap eseye pran jèn pou l fè deplasman, paske l remake crowd li a rive nan yon laj, yo pa sòti menm jan, e yo pa ka rete konsistan nan sòti a, paske yo gen twòp responsabilite. Wi, wi. Y ap granmoun. Y ap granmoun. W ap gade T-Vice, w ap target li, T-Vice ap target ou. Èske teknikman e pa tèt ou w ap target ankò? Paske si w ap vize, w ap vize T-Vice. Ce qui revient à sa n t ap di a, lè w ap kreye, man, ret focus nan sa w ap fè a. That's it. Sispann gad sou moun. Sispann mennen vi w pa konparezon.